Ou anfòm? Wi, m anfòm, patwon. Apre sa, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. Kòman w ye la? Ou alèz la? M alèz, wi. Ok. Tout moun te di ke w ap alèz. Ou wè w alèz? M wè m alèz. Ah. Ou konn fè manje, wi? Wi. M ap felisite w. Mèsi. Epi, ou pa ta renmen kòmsi pi alèz isi a? Wi, m ta renmen pi alèz. Ha! Bon, bon, byen. Ou wè pou pi alèz isi a, ou pa bezwen fè pil lòt bagay. Sèlman mete m alèz mwen menm. Kòman pou m mete w alèz? Oh, oh, ou se yon gran timoun, cheri, ou se yon gran timoun. Ou wè kay la, se mwen menm ki jere tout bagay. Menm lè ou ta wè kòmsi la, konsa, ou wè madanm nan sòti pou okipe w sou lafòm, se mwen ki bòs la. E depi m di madanm nan kenbe w, li pa ka pa kenbe w. Pa vre? Wi, men m yon ti jan. Ou yon ti jan ki jan? Fò m di w, ou anfòm wi an pasan. Zanmi, ou sot nan bon fanmi. Wi, men fanmi an pòv. Wi, wi, m konnen, m konn tout bagay. Ay, pa fè sa. Oh, sa w gen la? Bon, m di w, ou pa ta renmen kòmsi mwen ba w plis bagay, kòmsi pou ta, e m konnen paran w. Papa w gen yon pwoblèm lòt bò a. Wi. Talè. Papa w gen yon pwoblèm lòt bò a. M konn papa w malad nan jenou. M ka ede papa w. M gen yon doktè ki tèlman fò, doktè a ka fè jenou papa w vin dwat nòmal. Men depi w fè kè m kontan. Kòman w leve tout kote la, patwon? Ah, ah, m se yon fi, w se yon gason, pa konprann? Non, pa fè sa, pa fè sa. Oh, oh, sa w gen la? E ban m di w yon ti bagay byen. Wè si w pa aksepte, m ka mete w deyò isi a. Oh, kòman sa, patwon? Oh, oh! Ou pa konn kiyès ki chèf isi a? Sa m te di w deja talè a? Pa fè m tenten. Oh, oh, pa fè sa! Mwen, m gentan di w men tout sa m ka fè. E m ap achte machin a woulèt pou papa w tou. Pou l ka, kòmsi pa ke ou konnen beki a p ap bon pou li, paske m te wè foto a nan men madanm mwen. M te wè lè l t ap gad foto papa w, lè w t ap montre foto papa w. M te wè lè papa w sou beki a. M ap achte yon machin a woulèt pou li, pou l ka alèz. Sèlman, l di ke moun p ap konn afè non. Sèlman, wè, w ap annik mete de men w konsa, gade wè. Konsa w ap annik de. Non, patwon. Kote bagay yo? M ap di w m ap voye w ale, wi. Ou vle tounen kote w te ye nan mizè a? Non, m pa vle tounen nan mizè a, non. A byen, bon, w ap fè tout bagay sa, w ap fè m pale konsa. On ti konsa w ap annik fè. W ap annik fè on ti konsa. Non, patwon, pa fè sa. Bon. Pa gen pwoblèm. Kote w te sòti a, w ap tounen la. Poukisa w mete m deyò? Oh, mwen di w, kot sa w pa ka fè m fè a? W ap annik fè yon ti bagay. Tou piti madanm nan p ap gentan wè, m pa gen moun k ap wè. Mwen, wè, pa gen kamera la non, voye je w pou wè. Ou pa wè? Mwen tire tout kamera la, wi. Ou vle tounen nan mizè a? M pa vle tounen nan mizè a non. Epi w ap fè tout bagay sa a? Oh oh. Wi, konsa. Wi, w ap fè konsa. Wi, trè fasil wi. Epi mete men w anlè konsa. Ou konnen, ou konnen. Konsa, talè wi, fè yon ti kanpe. Fè yon ti kanpe. Bese do konsa. Fè yon ti koupe do, koupe do, wi, konsa. Talè. Sa k pase la a? Ti manman vèmin avè w m ap pale wi, sa k pase la a? Mwen non madam, mande mesye a. E pa ou non, mande mesye a. Cheri a pa gentan vini. Cheri a pa m gentan vini. M pa konprann dènye, sa k pase la a? Non, m t ap di l kijan pou l kòmsi pou l ranje bagay yo, e pa vre? Kijan pou, m te di w pa met sa la, pa vre? Poko, poko. Wè kote m met bagay yo? M te di w pa, m te di madanm mwen pa renmen lè chodyè a bò. Kalme w. Sa k pase la? Eksplike m sa k pase la. Pa gen anyen non cheri. Jenn fanm m ap pale avè w, fè m tande w. Mande patwon madanm, se pa mwen. M pa konprann, tout bagay gaye nan kwizin. Eksplike m sa k pase. Travay ki t ap fèt cheri, travay! Oh oh! Ou pran m pou makak? Hein? Ou pran m pou makak? Fè konsa. Fè m pale w menm. Sa k pase la? Eksplike m sa k pase la? Se pa mwen pou pale, madanm. Sa mesye a pou pale. E pa anyen ki ap fèt, cheri. Se di m ta di l konsa pou nou pran chodyè sa, mete la. Apre sa. Oh, kounye a m konprann. Sa vle di ti vèmin. Ou fè de djòb isi an? M te gentan wè se de mari m ou te vini. Li pa koz avè m non, cheri. Li pa koz avè m. Fèmen bouch ou menm. Fèmen bouch ou. Demwazèl! Se li menm ki te di m sa pou l ka ede papa m, li t ap ede papa m epi li te fòse m, se pa mwen ki te vle, se li menm. Atan, atan, atan. Mwen menm ki, kisa m te di? Se ou ki te di m sa, ou di w ap ede papa m. Li di w l ap ede papa w? Wi. Mwen menm ki te di w. Li fè m fòse epi m oblije. Oh. Ou bliye m te di w konsa. Dènye, dènye, dènye m ap pale avè w. Ou konnen demwazèl la vin la akoz de papa l. Wi, wi, wi. M te di madanm mwen ap ede papa l. W ap kite m pale oubyen w ap pale? Kite kay la pou nou. Hein? Kòm ou wè w tou plase nan kay la, kite kay la pou nou. An pou demwazèl la vini la, papa l kokobe, li fè m ba l ti kòb la davans. Ou gen le kouraj ou mande l pou abize l, ou menm kòm jenn fanm, ou aksepte sa vre? Se fòse l te fòse m madanm, se pa mwen ki te vle, se fòse l te fòse m. M pa fòse l non, m di l konsa ke. Mete w deyò la, fè vit. M ap. Mete w deyò la, fè vit! Mete w deyò la, fè vit! Fè vit. Fè vit. Te ka kouche w sèm tou, asasen! E pa ou menm ki te fè l, e pa ou menm ki te fè l. Ale, isi a gwo mizè. E pa ou menm ki te fè l. Kòmsi se di m te di m l ap bay kòb la. Oh, e pa ou menm ki te fè l sa, e pa ou menm ki te fè l. M pa gen kote m ale non, mwen se mete m deyò, e li k t ap okipe m wi. Enben, ou te di kay la e pou ou. Mwen menm, wi kay la e pou mwen pase m. Ee! Manan, manan, men. Fè wout la, fè wout pòt la. Cheri, cheri, ou konnen m pa gen manman, m pa gen papa, bebe, m pa gen manman, m pa gen papa. Woy, mete w deyò, mete w deyò. M pa gen papa. Cheri. Mete w deyò! Ah, mwen pa bezwen tande si m nan kont avè w. Mete w deyò, ou pa moun. Ou se yon vakabon. Cheri. Sa se yon moun monchè. Kote w menm nan, vin m pale w. Sa bagay sa ap fè la? Se li menm ki te vin avè l, li te di l ap mete m deyò si m pa aksepte l. Ou pa t ka tann mwen vini? Ou oblije aksepte l kouche w? Pran bagay ou a met anndan. Mèsi madam.